Se istwa yon demwazèl ki rele Virginie. L ap viv avèk yon gran sè l ki rele Love. Virginie tèmine etid klasik li, li tèmine etid inivèsitè l. Li te etidye syans administrativ. Virginie pa vle renmen kounya paske li pè pou l pa soufri nan yon relasyon. Kounya, li al nan yon kou enfòmatik pou l ka alèz avèk òdinatè plis. Ann swiv avè m kòman istwa sa a pral dewoule. Oh, sis. Sista. Kòman w ye la? W ap fè yon ti lekti? Sis, ban m pran chèz pou n fè yon ti pale. Dakò, sista. Bon, sista, pandan m te pale ansanm avè w la, ou pa t ap pran anyen? Non ti cheri, m pap pran anyen paske m te gentan pran bagay la pou mwen la. Sista cheri, di m non, kòman kou a ye? Kòman yo fonksyone anndan nan lekòl la? Cheri, kou an trè byen sista. E m santi m alèz wi. Ou konnen, m ap bouje avèk timoun yo. Li enpòtan. Men sista, m te gen sa pou m te di w. Pa bliye, ou konnen se nou de k ap viv la. Mari m pa la. Se nou de k ap viv nan mezon an. Ou konnen, m ta renmen konnen paske fò nou pale pou m konnen kisa k nan panse w. Pa bliye, nan 4, 5 an, kisa w ta renmen fè, kisa w ta renmen devni? Sista cheri, m wè tout efò ke w fè pou mwen. E nan 4, 5 an ankò, m gentan wè tout sa m ap devni paske mwen pa kòmsi nan fouk zanmi, nan pale avèk zanmi, e a liv mwen m toujou nan fè. E dayè, m fini a ni lekòl klasik mwen, ni inivèsite. M panse nan 4, 5 an ankò, bagay yo ap vrèman bèl. Enhen, bagay yo ap vrèman bèl. Kounya ou pral pale m de mennaj la kounya, paske si l ap vrèman bèl, sèke li dè. Apa kounya jan de sèlman wap fè. Non ou konn bagay yo. Pa di m Djendja, pa di m, non, pa pase anba men Djendja. Kot gwo nèg la menm? E ou menm gad figi, gade gen vant wi, gen vant wi. Maladi, maladi menn, maladi. Monchè frè m, ou konnen menn, depi ou pa ban m bri m pa ka ri. Gen de twa ti medam ap rele m la fò m pa pase. Men ni, men ni, men ni. Kounya konbyen ou gen la? Mwen m a zewo. Baz, e pa lè m di w ap rele a. Se yon fason ke m ka pase. Lè a wi, m te chita pou kont mwen la. Ou pa banm baz. E nòmal. Monchè m di w se ou m ta pral rele non. Ann kite sa non. Sis, ban m di w. Ou nik kouri di mennaj. Sa vle di nan 4, 5 an ankò, pou fiti m bèl, sè ke fò m, fòk ke mwen gentan gen yon mennaj pou sa. Sista, pa fòseman se sa m di. Non, non, ditou m pa di bagay konsa. Men sof ke, si ke ou di m nan 4, 5 an, ou gentan wè l ap bèl, sè ke m panse ou pral prezante m bòfrè m, epi aprè sa, aprè yon tan, maryaj, se sa k fè m di w l ap bèl la, m gentan kontan, m panse ou pral pale m de sa, se pa anyen ditou. Ok. Sa k di menm, kòman aktivite ye? Monchè nou la, ou konnen, n ap mouvmante, n ap frape, n ap chèche kot lavi bay pwen. Pwoblèm. Bòdè a pa la non men m ta fè w wè l men li pa la. Men kafe pa gen la menm. A pa gen anyen. E pa pou sa m te rele w pou w wè m vin la menm m chita. Yo, depi w rele m, ou gen yon bagay serye pou di m. Paske w pa rele m souvan, mwen k toujou rele w. Sa k pase menm? M toujou gen bagay serye pou m di. Monchè, nou gen anpil bagay pou n pale. Etan done ke ou konnen nou pa janm wè, nou gen bagay pou n pale freo. Gen anpil bagay pou n pale. Ok, ok, ok. Men kisa konsa? Baz, ou konnen m nan. Sis, ban m di w. Bagay mennaj w ap pale a nan 4, 5 an ankò. Bagay mennaj sa poko nan panse m ditou, ditou. Cheri, m pa wè sa w manke non. M pa wè kisa w manke. Dayè, ou tèmine etid ou, ou gen konesans, bon kisa w manke ki fè w pa ka gen mennaj? Cheri, ban m di w, tout bagay sa yo ladan l se vre. Men, fòk mwen avni m avan. Apre sa ankò, Avan m gen yon mennaj, fòk m wè kòmsi li ka ede m, li ka ede fanmi m. E deja ou wè nan ki fanmi m soti deja. Men pa kont, ou wè yon moun, se pa konsa ou pral konnen ke si l ka ede w. Fò nou gon chita pale. Wi sista, se pa fòseman sa m di. Alò, m panse ke si ou pa manke anyen, ou gen konesans, ou bèl timoun, ou pa manke anyen pou fè fwaye w. Alò, se vre mwen se grand sè w, gen konsèy m ka pote pou ou. Pa di m ke ou pa mansyone mennaj, ou pa wè mennaj nan 4, 5 an, m pa konprann. Eseye eksplike m pi byen pou m ka vin nan sa w vle fè m pase a. Se sa m di w. Dayè, ou pi gran pase m e ou gentan fè vi w deja. Imajine w gade deyò a jan w wè medam yo ye. Èske w ta renmen pou m konsa? Oh non. Èske w ta renmen kòmsi pou m rankontre avèk yon moun kòmsi mwen fè l konfyans tout bagay sa yo apre sa pou l vin brize kè m aprè pou l vire kite m? Èske w ta renmen tout sa yo pou mwen? Non cheri, mwen pa ta vle sa yo pou ou non cheri, mwen pa dakò. Men pa kont, ou se yon bèl timoun, fò w jwenn yon moun de konfyans. Fò jwenn yon moun pou fè konfyans, pou pale ansanm avèl. Se pa nik rete mwen di w pou ou nik wè moun nan, pou w gentan a anvayi moun nan kòmsi ou gentan livre l tout ou menm. Non, se pa sa mwen di. Men sof ke pa bliye, w ap bezwen fè vi w. Ou p ap ka rete konsa. De tout fason sista, humm mennaj la, m pa kwè sa ditou non, pou moman sa yo. Bondye. Depi w rele m MB, m konnen gen bagay serye pou di m. Monchè baz, m toujou gen bagay serye pou m di w. La sèl choz, ou jis pa gen tan. Ok, an palan de sa MB, kòman lekòl la ye? Paske m konnen w te fin nan inivèsite, ou t al pran, ou te di m ou pral pran ti bagay paske bon lavi a ye a, ou konprann. Sa k pase menm? Monchè baz, nou la n ap bouje men. N ap bouje. Men pou sa m rele w la la. M gon demwazèl nan kou a. Dizon nan lekòl la. Ou resi damou? E pa damou monchè, ou konnen m nan bagay kòmsi bagay damou w ap pale a la. Mwen rele MC. On pa pil zuzu. Etan done ke pa t gen lòt nouvèl. Paske wè de kisa m vle pale, de ti Ou t ap kenbe men? Ki kenbe men? Ou ka. Ok, ou t ap pase yon tan. Manzè soti pou ban m pil, ban m pwoblèm. Pa konn sa yo apa. Lè w panse w pral nik ale epi pou lè w ta vle vole frè m, yo kenbe pye w apa. Pwoblèm. M pa t vin pou sa menm. Bondye. Ou pa kwè nan mennaj. Mennaj pa enterese w. Non sista. M pa ka kont ou men pa bliye fòk nou pale de sa. Fòk nou pale de sa. N ap pale de sa sè tou men pou moman kounya yo m poko ka nan bagay sa yo. Men fò nou trè aksantye sou sa wi paske m pa ka eseye konprann kòman ou pa bezwen mennaj ou pa bezwen mennaj ou pap janm marye cheri. M pa janm di sa non sista men pou moman kounya yo. M pa kwè. Antoulèka reflechi, reflechi pou pale avèk sèw, reflechi paske m renmen w, mwen ta renmen ke ou fè vi w reflechi pou ka vin banm yon rezilta ki sur. Sista banm di w kòm ou se grand sèm ou deja pale ansanm avèm, map reflechi men pou moman sa yo m pa kwè nan sa ditou ditou. Depi w di m sèm, m pa ka fòse w men fò w chache yon ti gengèn tande sèm. Dakò sèm. Fò w chache. Ok. Ebyen ok sèm pa gen pwoblèm map tann. Dakò men pa kounya non. M pa di sa men fò w vini avèk rezilta a pou mwen. E deja nan lekòl la la, gen je sou yon demwazèl. Ou pa panse menn NC a pral ban m pwoblèm, fè m pa ka jere. E mwen se yon moun ki renmen cho, kòmsi met moun cho. Tèt chaje w antrave m. E si m ta byen konprann la, lòt demwazèl sa k nouvèl la e li w vle. E li w santi w retwouve w. Baz, yo, m pa, etan done ke imen pa konn pafè, demwazèl la cute, tout li menm ala li menm baz. Monchè, pou jan m konnen w djètlemenn. M pa renmen lè w repete mo sa non frè. Yo, m di w, demwazèl la menn, bèl timoun, konn pale, bagay nòmal. NC a menn, sa k rele NC a? M pa bezwen, li gen anlè, gen anba. Yon timoun de klas, de fanmi, NC a, ou wè yon dekale, tou limen. M ap fè yon ti kou avè w, yon relasyon nou mete kòmsi ki pa piblik. Manzè soti pou ban m bri. Bon m di w, antanke zanmi w depi lontan nou leve ansanm, e lè w pral chwazi yon fi fò w pridan. Men kòm etan done ou gentan nan kou a, ou pa gentan two lwen, ou ka repare l, kounya la se ou ki pral gade pou w wè kòman ou pral jere sa. Men youn nan bagay ki gen la ankò, demwazèl m ap di w la, li pa bay bo. Kòmsi sa m retwouve m nan li a. Gen sèlman 2 zanmi nan lekòl la. Efektivman, kou a tèmine, li pran de zanmi yo. Ebyen kounya sa, ou pral kòmanse zanmi zanmi l yo. Talè. Dakò. Bon Jezi, sa sè m nan di m la menm? Kòm e sè m li ye, li depanse pou mwen, se tou. Fòk m fè kè l kontan, men bagay mennaj l ap di m la, m pa kontan sa ditou non. Bagay sa pa nan lide m kounya menm. Monchè, menm si w tande MB, MB sesi nan bagay kòmsi nan bagay fi, m poko wè pa ki chemen m ka jere bagay sa menm. Monchè yo toujou di tout chen renmen nawo. Ou pral degaje w mèt la, dayè ou gen esperyans, jèn jan w ye mèt la, depi yo, on nèg tankou byen, mwen menm mwen gen gwo vant mèt la, lè m parèt on kote menn, tout moun pral, tout moun pral kouri dèyè m, men gade w byen plat menn, byen anfòm mèt la epi kòmanse abòde yo menn, ou gon konvèsasyon avè yo menn, pou w wè kòman w ka antre nan mitan yo menn. Peter, tout kote sa parèt on ti jan pwoblèm nan, e paske MB poko met pye l sou sòl la. Difisil ou pa? MB ap jere bagay sa menm. E sa m konnen monchè. Nèg tankou mèt la m konn ah bon ou pa sonje lè n te nan lise a menn. Kòm ou te kouri a tifi a menn. Bèl ti dam ta ou bliye bagay sa menn ah monchè. Bagay mesye bagay pase. Ah monchè ah monchè. Men sa w fè mwen. Ou patnè m lontan. Ok. Zanmi de konfyans mwen. Ah ou konnen monchè pa gen pwoblèm. Ou wè sa m di w la? Ou poko konn demwazèl la. Men, m ap fè w rekonèt demwazèl la. M pa konn kote l rete, men ou kapab jere ti bagay sa, jwe kwen sa omwen. Ok? MB, m ap jere tout bagay. Se tankou yon frè e mwen, sof ke kounye a la, lefèt ke jan w di m nan se yon moun m renmen anpil, m pral chèche konn tout bagay de li, kote l rete menm, kisa l fè. Bon, m pral gade konnen èske l pa gen mennaj. Peter, Afè mennaj la, pa fokis sou sa. Ah bon, genlè pa m chanje non papa. Pa m chanje non men. Kote m pral met pye m, m pral met tout mwen menm. Kite te gen mennaj, ou pa gen mennaj, MB ap jere sa.